Kòman w rele? Amina. Kòman w rele? Amina. Amina. Ok, ou se ayisyèn? Ou fèt an Repiblik Dominikèn? Depi kilè w ap viv isit an Repiblik Dominikèn? Mucho tiempo. Ou gen anpil tan depi w ap viv Repiblik Dominikèn. Ou genlè prèske pa pale kreyòl, non? Non. M fèt Ayiti, yo vin pote m isit lè m te gen 9 mwa. 9 mwa. Depi lè sa w ap viv isit? Ou pa janm tounen Ayiti ankò? Non. Poukisa w pa tounen? M gen moun lòt bò a, sa m pral dèyè. Manman w, papa w isit? Wi, gras a Dye. Nan ki zòn n ap viv? Santo Domingo. Ah, ok. Aktyèlman la, kisa w ap fè sou a menm? M ap travay. Nan kisa w ap travay? M ap travay. Nan kisa w ap travay? Dama de compañía. Di l an kreyòl, cheri. Dama de compañía. Dama de compañía se yon moun ki ap, an bon kreyòl, yon moun k ap brase, an nou di konsa. Ok, w ap brase nan sousou a, nan tout sans, nan tout fason. Kòman sa ye menm? Kòman eksperyans ou ye nan domèn nan menm? Li bon, li mal, depann ou pran l lan. Pa egzanp, lè w sòti konsa, pa egzanp, nan yon jou oubyen yon nwit, konbyen kòb ou antre konsa? De pafwa m ka fè 26, 26 kisa? 26 mil peso oubyen 15 mil. 26 mil peso, 15 mil peso. Oh, li vrèman rantab. Si bagay la bon. Men èske chak jou ou fè kòb sa? Ki jan de moun ou bay sèvis konsa? Ameriken tout koulè. Black, fat, sexy. Se kenèp sa men. Ok. Oh, w ap pale yon kenèp w ap manje, ça ne se fait pas. Konbyen tan ou gen depi w ap bouje nan domèn nan menm? M pa gen anpil tan. On 5 an konsa? 2 zan, 3 zan? Kèlke mwa? Èske ou panse toujou bouje nan menm domèn nan oubyen ou panse chanje karyè? Non, m bezwen pran moun retire m nan lavi sa m ye a wi, m pa, m pa, m pa Ki jan de moun ou ta renmen retire w nan lavi a? On moun ki konprann mwen, ki asepte m jan m ye a. Kèlkeswa nasyonalite l? Kèlkeswa nasyonalite m, m pa nan koulè. Ok. Yo di konsa ke gen anpil moun ki vin bouje nan zòn Sousou a, se moun k ap chèche opòtinite pou yo pati ale nan lòt peyi. Èske se rèv pa w? Sa e papa m nan. Mwen bezwen youn pou retire m nan lavi sa m ye a, pou l ban m bon, kòman m te ka di w sa? Pou l te ka moutre m sa k bon, sa k mal, poutèt m pa bezwen sa m ap fè yo. M gen yon pitit fi, m pa bezwen pou pitit mwen konnen sa m ap fè, kijan m bay. Ok. Ok. Kisa moun sa ap bezwen, pa egzanp, e kisa w egzije nan yon moun ki ta vle retire w nan vi a ke w ye a? Pou l pa renmen ban m manti, jan m, pandan m t ap di w la pou l renmen m jan m ye a, epi tou pou l konprann mwen, pou nou toujou gen kominikasyon, e pou nou gen lanmou tou. Ok, aktyèlman la, sa vle di ou sèlman ap bouje men ou pa gen yon moun nan vi w. Èske ou te genyen oparavan paske ou gen yon timoun? M gen de, m gen yon tifi, yon ti gason. Ok, avèk ki nasyon ou fè yo? Dominiken oubyen Ayisyen? Ak Dominiken? Ok. Ak ki dokiman legal w ap viv isit la menm? Avèk Dominiken, avèk vay legal mwen, Dominiken. Sa vle di ou gen cédula dominiken? Paran w ayisyen ki te ba w yo oubyen paran dominiken ki adopte w? M pa gen paran dominiken ki adopte m. Manman m ki ayisyen, papa m dominiken. Ah, ok, papa w se dominiken. Ok. Men, Ayiti ou te fèt? Yeah. Ok. Aprè manman w vin avèk ou isit. Lè w vini, dominiken an pran responsablite l, li ba w papye. Ok. Ou di depi lè sa ou pa janm al Ayiti tou? M pa janm pile Ayiti. Ok. Alò, èske ou pa rive fè kèk move eksperyans ke w p ap janm bliye nan mouvman ke w ye a? Move eksperyans. Yon bagay ki fè w mal, ki fè w kriye, ki fè w soufri pandan w nan mouvman an. Wi, m te gen yon bagay. Pa egzanp, ou ka esplike nou? E yon jou m te ap diskite avèk manman m. E pandan manman m di manman m pa t renmen, m te prèske ba l kou, li te fè m mal anpil. Ok, sa se avèk manman w, men m ap pale w nan mouvman ke w ye a, tankou nan zòn nan, nan Sousou a. Ou di w ap bouje avèk blan pou w kapab jwenn mwayen pou w kapab jere tèt ou. Èske pa rive ou gon eksperyans ou fè avèk yon moun oubyen yon kliyan ki vrèman make w ke w p ap janm bliye? Nan byen oubyen nan mal? Nan mal. M poko Tankou yon move eksperyans ki fè w reflechi, ou di, a, fò m kite sa. Ok, e bon eksperyans ke w fè? Gen anpil. Pa egzanp? Pa egzanp, m renmen jan yo trate m nan. Ok. E jan yo peye m nan, poutèt m pa fè sa tout kè m, m fè l pou nesesite. Ok, se pou lajan w. Èske w pa sibi move tretman bò kote pa Dominiken? Non, m pa pran move bagay non. Poutèt, men ban m di w, m plis ahunta avèk Dominiken ke avèk Ayisyen. Poutèt, m pa gen zanmi Ayisyen. M plis gen zanmi Dominiken poutèt m toujou avèk Dominiken bò kote m. Pou ki rezon se avèk Dominiken w plis bouje? Se yo w jwenn kòm zanmi? Yeah, poutèt Ayisyen yo, jan m te ka esplike w sa pou w te ka konprann. Ayisyen yo, yo renmen pale sou moun twòp. Yo renmen, yo, ki jan m te ka di sa ankò? Yo renmen fè jalou pou yon bagay moun nan genyen, yo menm yo bezwen genyen l tou, yo pa ka genyen l epi tou yo fè. Sa vle di moun ki renmen egri moun, ki renmen detwi moun, ou pa nan pran pa ansanm avèk moun sa yo. Yeah. Men Dominiken yo pa gen sans sa nan yo, tankou ou gen lanbisyon pou sa w fè, pou sa w posede. Non. Konbyen zanmi dominiken ou gen konsa? Ooh, m gen anpil, m gen la, m gen Sendomeng, m gen tout kote. Ok. Sa vle di ou reve yon jou pou ta kite sa w ye a, pou jwenn yon moun pou fè vi w. Poutèt sa m la Soso a, m bezwen moun pou retire m nan lavi sa m ye a. Men èske w panse pandan w isit la Soso a, w ap jwenn li isit la kanmenm? Oh, fò m jwenn li. Ou pa gen moun ou abòde, oubyen ki abòde w, ke ou menm ou pa renmen, oubyen ou renmen, ou plizoumwen gen yon santiman konsa? Non. Depi ak kilè m pa gen kè? Depi lè m fè timoun mwen yo dja m pa gen, m pa konn sa k rele renmen, m pa konn sa k rele gen kè. Ok, moun ou fè timoun avè l la, li abandone w oubyen nou kraze sa nou menm? Nou kraze sa nou menm poutèt dja nou pa t ka ansanm, poutèt premye pitit mwen an se tifi a, e papa pitit mwen an te kòmanse ap maltrete m anpil, li kòmanse ap ban m kou. Epi tou dezyèm pitit mwen an, E m jwenn li ap avèk yon lòt fi sou kabann mwen, lan kay mwen. O, sa vle di ou gen 2 timoun, yo chak la gen yon papa. Wi. Premye a t ap maltrete w, dezyèm nan e fè w enfidelite. Ok, depi lè sa ou pa gen santiman tèlman. Depi lè sa m pa bezwen gen nèg bò kote m, m pa bezwen gen anyen bò kote m. M zanmi tout moun. Men w di konsa ke w bezwen yon moun ki pou fè vi w. Wi, m bezwen yon moun. Men kijan m bezwen moun nan, moun nan m bezwen pou mwen menm menm pou m chwazi, pou m chwazi l. Pou nou te ka ede nou ansanm, pou nou te ka ale devan, e pa chak jou dèyè, poutèt lan kisa m ye. Ok, pou n pwogrese. Ou bezwen moun pou n pwogrese. Exactement. Poutèt sa yo ki la yo. Ok, ann fè yon ti rantre nan kontèks. Pa egzanp, e isit Soso a nou konnen ke gen anpil jèn fi ki vini isit ki sibi move tretman bò kote pa touris yo. Yo abize yo, gen sa menm ki ba yo maladi. E kòman, èske w ka ban m yon ti esplikasyon de sa? Kòman vi a ye menm nan sans sa a? Mwen vi a li gen an ti jan peligros, li gen byen, li gen mal. Poutèt fi yo ki ap fè bouzen yo konnen gen maladi, gen gwòs, yo pa met kapòt, yo ka pran tout bagay sa yo. Ou menm ou pwoteje tèt ou? Gras a Dye. E pa avèk tout moun, e pa tout kòb m pran. Pa egzanp, ou gen moun ke w jwenn ou rejte. Yeah. Èske w gen yon fason pou detekte si moun sa ka gen yon maladi ou pa, jan w di a? Non, men kijan m pa. Paske w di gen moun ou rejte. Yeah, poutèt avan mwen konèt moun nan. Sou ki kritè ou rejte yon moun? Kòman ou wè moun nan, ou di ok moun sa, m pap chill avè l. Oubyen m pap fè biznis avè l. M fè l ban m tout bagay analiz li. O sa vle di chak kliyan ou jwenn, chak touris ou jwenn, ki vle pran plezi avè w pou peye w kòb ou, ou fè l ba w tout tès pou w ka wè si l malad? Yeah. Èske w konn jwenn ki di w non yo pap ba w tès? E lè sa sa w fè? M konn pèdi anpil kliyan pou sa. Pero lavi m pi enpòtan pase lajan. Ok. Donk chak lè m al Sendomeng m al wè pitit mwen yo, pitit mwen yo kòmanse yo bon m bo yo. Kounya menm nan pandan mwen m ap fè sa m ap fè a epitou m al Sendomeng m al anbrase pitit mwen e mwen menm ki ap fè pitit mwen yo malè si m pa. Lè w di Sendomeng ou pale de Santo Domingo, kapital Santo Domingo. Yeah. Chak kilè w al wè pitit ou? Chak 2 mwa oubyen 3 mwa poutèt e lan jan bagay la ye a. Gen byen. Ou gen anpil tan isit Soso a? Non e pa e lè se toujou m vini. Poutèt m pa t la m te kapital. Non men depi kilè ou vini Soso a vin bouje menm? Depi kilè? Ki ane? M pa ka di w ane. Men w gen 2 zan depi w ap bouje nan lari a? Oubyen w 3 zan? Non. Ou gen mwens ke sa? M te moun lakay mwen. M te moun lakay mwen, on sitwasyon ki te pase m Sendomeng ki fè m rekonèt Soso a. Ah ok. On zanmi ki te envite w vini isit la oubyen? Non, premye m al Punta Cana. Lè m al Punta Cana, m te anndan pil blan ki di yo pral Sousou an. Kounye a menm nan. Lè sa m pa t gen bon konesans mwen sou mwen, m pa t. Kijan m te ka di sa? M te yon timoun. Ki laj ou te gen alepòk? Timoun m te. 15, 16 an? Non. 18? Ki laj, plizoumwen? 21. Ou te gen 21 an lè w te deside pran lari a oubyen? M toujou gen l, poutèt bagay sa l fèt nan 5 mwa yo konsa, m gen 5 mwa. Ah, ok, ou aje de 21 an aktyèlman. Yeah. Oh, ok. A ki laj ou fè premye pitit ou? A 15 an. A 15 an. E dezyèm nan? Dezyèm nan, m ta pral konpli 20 an. Papa w toujou ap viv? Yeah. L ap viv ak manman w? M pa rekonèt tenten sa non. Oh. Ou trete papa w de tenten? Yeah. Tèlman l move moun? Sou ki baz deksperyans ou di papa w se yon tenten? Poutèt m pa e, depi kilè m rekonèt figi l? Menm figi menm m pa ka di w m rekonèt byen poutèt lè m te wè l la, m te ti bebe. Li abandone manman m lè manman m gwo vant. Ou di se yon dominiken? Ou di se yon dominiken l ye? Yeah. Ok. Ou pa konn nan ki zòn l ap viv? M pa bezwen konnen tou poutèt manman m se papa m, sè m, zanmi m, kouzin mwen, tout bagay mwen. M pa bezwen l. Poutèt laj sa m genyen an, tamanyo sa m genyen an, e pa li menm ki ban mwen l, se manman m. Sa vle di depi w piti, li lage w nan men manman w, li pa janm fè anyen menm. Ki aktivite manman w fè menm Santo Domingo? Manman m travay lakay fanmi. Ok. E timoun ou yo, lè w vin isit konsa, nan men ki moun yo ye? Pitit mwen an, tifi a nan men manman m, ti gason an nan men fanmi papa l. Ok. Yo lekòl? Non, poutèt ti pitit la, li gen katran, m poko ka mete l lekòl poutèt jan manman m ap travay la, ou konnen timoun depi lekòl fò w toujou la avè yo. Sitou pandan m ap vini ale, vini ale, m prèske pa gen tan pou yo. Ok. Èske w tèmine lekòl isit la? Non, mwen te nan inivèsite. Ah, ou te tèmine, ou te nan inivèsite? Ah, ok. Ou kite inivèsite a pou kisa a menm? M pa renmen lekòl, li fè m dòmi twòp. Ou pa renmen lekòl? Kisa w t ap etidye menm? Twòp liv devan m. Li ban m tèt fè mal. Ok, kisa w t ap etidye menm? Ingeniero industrial. Ah, ok, enjeni sivil. Enjeni endistriyèl. Industrial. Ok, ok. Ebyen dakò, kòman w di m rele ankò? Amina. Armina. Armina, mèsi anpil pou entèvyou a. E Leona Show remèsye w. Nou swete ke ou jwenn sa w ap chèche a. Pou byento ou kapab kite lari a. Lè m jwenn nèg la, m a kite l.